Vwala, medam, mesye, jodi a se dimanch 17 novanm 2024, nou toujou la pou nou pote tout enfòmasyon yo pou ou konsènan tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti, nan agrikilti. Agrikilti a nou deja konnen san li, e pa gen sa k ap fèt vrèman nan peyi a. Toutan ke yo pa vire gade agrikilti a an Ayiti pou relansman pwodiksyon nasyonal la. Alò la nou ansanm avèk mesye Belo ki ap fè, Belo, travay ke w ap fè a, kòman li rele, ou kapab fon ti avanse pou piblik la ka wè w oubyen popilasyon an, pou ban nou yon ti detay de sa k ap fèt maten an. E nou wè ou ki anndan yon diri. E m ap oblije antre pye m nan labou a paske se sa l ye. E wi Belo, nou ansanm avèk ou. Travay w ap fè a, kòman l rele? Bon, mesye jounalis, sa m ap fè a rele ni pyès. Ni pyès. Ou pale de ni pyès, eksplike moun yo kisa ni pyès la ye. Bon, ni pyès la, li se yon pwòpte pou diri a avanse plis. E toutan w pa fè l, ou poko fè anyen la. E sa ki enpòtan se fè ni pyès la, epi diri a pa jennen, epi pi ba w sa l ap ba w la. E se retire zèb nan diri a. Zèb sa yo, ki sòt de zèb yo ye? Bon, li gen, tankou lè w jwenn li gen yon ti zèb yo rele tèt pentad. Tèt pentad. E zèb sa a prèske pa gen lwil menm ki ka bay li, epi li genyen zèb, m al ba w li wi, e gen yonn yo rele pòp. Pòp. Ki ladan li gen sevelin. Bon, se yon lòt dyab pou diri an. Pase li sanble ak diri an. Ah ok, sevelin nan. Men tout non sa yo se non m wè ki ou repete an espanyòl. Ebyen bon, byen petèt gen lè e lòt bò yo soti. E tankou e, èske sa yo rele brigay la lè n ap fè travay sa yo pa konn ban nou pwoblèm tou? Bon, e sa yo rele brigay la, tankou se yon vèmin plis e gen yonn yo rele karakòl. Karakòl. E ki koupe diri a lè w plante diri an. E si w pa mete lwil la, pase lwil la rele karakòl. Sa vle di bèt la, li l ap koupe epi lwil la tou tiye l. Men lwil sa e pou nou jwenn li, èske se pa lajan n ap bezwen? Lajan, se achte pou achte. Achte pou achte. Men e n ap fon ti kite kesyon e ni pyès lan, ou gen yon bèl diri konsa, pou pa rive pèdi diri sa, ki swen ou ta dwe bay? Ebyen, pou ta bay swen, fò ta bay fòmigasyon, epi ou bay angren a tan. Men byen petèt, ou ka fin bay tout swen, i bon epi ou pèdi. Kòman sa? Pa rapò ki? Lè, paske nou te gen yon keksyon de ban, nou kite l pou fòse. Nou wè nou twò fòse. Nou vin mande machin. Bon, malgre machin yo, pòl yo te konn ban nou sèvis. Bon, annapre, yo vin fè dè demand, yo jwenn machin. Men popilasyon an vre pa bay sèvis. Lè w rele yo, yo pa vin atan epi lè w gade yon kout dlo pase, li gagote w. Di se rezon an sa ki pèmèt ke ou pale de ban, nou panse retounen avèk ban. Bon. Men travay sou ban an pou lè n fè diri yo, kòman sa fèt? Ebyen, kijan l ye? Gen de lè, tankou ka pran yon moun, ou, paske oparavan, yo te konn fè pou kivèt diri. Tankou ou pran moun nan, li gen yon kivèt. Ou pran chak moun gen yon kivèt. Tande moun ou pran? Wi. Gen yon kivèt. Men aprè, yo vin trate tankou ou ka rele yon moun, ou di konbyen l ap koupe. Pa manni l. Ok. Epi, li di w l ap koupe tan. Epi bon, ou koupe, ou remèt li. Yo mezire, yo wè konbyen li fè, epi yo peye w. Ou peye moun k ap travay avèk ou a. Epi, bay. Men annapre, yo vin wè di, paske moun k ap travay yo, yo wè di. E pandan yo wè di, yo mande machin nan. Men yo konnen machin nan t ap pi bon. Se pa paske li pa pi bon non, ou pa jwenn sèvis lan. Men sèvis sa, èske se pa Leta ki la pou fè nou jwenn machin nan? Bon, Leta menm, paske se li lè li bay machin nan. Sanble djòb yo pa fèt pa rapò moun ki gen yo a, li nan men yo a. Ou di djòb yo pa fèt, èske moun sa yo kòmsi yo pa konsyan de pèt n ap fè lè n fin fè diri yo konsa pou nou rekòlte yo? Bon, sa se yo, paske pèt yo ap fèt lè yo vin koupe y, yo di w tan, ou dakò pou peye tan. E plis ankò, yo gen yon sak. Apre ou peye tan, tankou si y ap koupe pou 1000 goud, yo gen yon sak pou yo pran nan diri an. Depi 10 sak a kontinye, y ap pran yon sak. E men dèfwa e Leta li menm li konn voye machin nan, li konn konnen travay y ap byen fèt, poutan se operatè yo ki konn pwoblèm nan. Èske pwoblèm nan se operatè yo oubyen se Leta a menm? Non, bon, m plis wè nan moun k ap travay, epi Leta tou pa sou li. Ah, ok, li pa sousye de travay k ap fèt yo, li pa met an siveyans. Li t ap gen, li t ap konnen sa k ap pase a. Ok, toutalè nou pral gade kòman travay ban an li menm li fèt. Ebyen la, n ap fon kanpe la, epi pou n ale avèk popilasyon pou yo wè ban an, kisa travay la ye. Ebyen, ok, dakò.